Jiyè 2007, te gen yon anbago ki te poze sou mango yo pa suit ke yo te jwenn des larves de mouches nan konntenè ke nou te voye la ba yo. Se te yon desizyon ki te grav pou peyi a, vi ke mango a gen yon enpòtans kapital nan ekonomi, nan antre deviz peyi a, e nou di ke mango a li menm, se prèske dezyèm kilti dekspòtasyon ke li ye pou peyi a. Donk, si reyèlman Leta ayisyen pa t fè tout efò pou mango a, pou leve anbago sa a, sa t ap reprezante yon trè grav katastwòf pou ekonomi ayisyèn nan, pou peyizan yo tou, paske, e pa peyizan yo sèlman, lè w al gade tout chèn de moun ki enplike nan mango a, nan aktivite mango sa a, sou le plan sosyal, reyèlman sa t ap yon katastwòf pou peyi Dayiti. Lè w moun ou pran yon fwi, ou koupe l, ou jwenn yon vè ladan, li pa atreyan e ou pa anvi manje l. Se sa pwoblèm ekonomik lan, ki pwoblèm ke l koze. E sitou lè w ap fè l a lekspòtasyon, li pa tolerab ke ou voye yon pwodui ki enfeste avèk yon mouch oubyen yon larv ladan. E nou ka di ke li lye osi a de pwoblèm fitosanitè nou te genyen, kote ke nou te vin, yo te obsève ke nou te gen yon ogmantasyon enòm de mouch nan peyi an. E Leta ayisyen, sètadi ministè de lagrikilti, ap fè dilijans kounye an pou ke non sèlman yo mete sou pye yon sistèm, m ta di de pèlen, de trap pou idantifye premyèman ki tip de mouch ke nou genyen e ki kantite mouch ke nou genyen nan de zòn. Bon, pwogram pèlen mouch la, se yon pwogram Leta ayisyen mete sou pye atravè ministè agrikilti pou bay yon repons a pwoblèm mouch lan ki te bloke ekspòtasyon mang la nan kouran ane dènyè la. Pwogram sa a li nan 6 depatman peyi Dayiti ke pwogram nan li menm li regwoupe ke li rele 5 rejyon. Donk, pwogram nan li gen non fransè l ki se Programme National de Détection et Contrôle de la Mouche des Fruits, ki gen yon ti non kreyòl ke yo rele pwogram Pèlen Mouch. Donk, pwogram Pèlen Mouch, poukisa? Se paske anndan pwogram nan genyen afè mete pèlen ou tann pèlen pou kapab kenbe mouch k ap pike mango pou bay vè ladan l. Donk, 6 depatman sa yo, nou gen depatman Lwès, ki se rejyon 1. Nou genyen depatman Latibonit, ki se rejyon 2. Donk, nou gen ladan l, nou gen Gwo Mòn, tout wo Atibonit lan nèt. Nou genyen rejyon 3, ki se ba Atibonit avèk ba Plato Santral. Donk, nou genyen rejyon 4, ki se Sidès, ki se Jakmèl, Kay Jakmèl, Marigo, eksetera. Epi nou genyen rejyon 5 lan, ki se Sid avèk Nip. Kisa pwogram sa a li genyen pou l fè ladan l? Li genyen premyèman pou li kapab kenbe mouch la, tann pèlen pou mouch, pou kenbe mouch, yon fason pou pèmèt yo kapab idantifye ki mouch ki prezan nan chak depatman sa yo, oudimwens nan chak rejyon kote pwogram sa li ap entèvni. Non sèlman l ap idantifye mouch yo, li la tou pèlen an, li pral pèmèt yo wè ki nivo popilasyon an ye nan chak rejyon. Donk li se yon endikatè, li pral ban nou enfòmasyon pou konnen nivo sa nou ta rele an tèm teknik nivo denfestasyon nan zòn sa yo. Bon, pyèj yo ki sa yo ye? Se yon seri de ti bokal. Ou wè l gon tèt, li gon dèyè. Donk nan bout dèyè sa a, se ladan l nou mete oubyen manje ki pou rale mouch la vin manje, oubyen dlo ki pou konsève mouch la lè l tonbe ladan l. Sa se yon tip de pyèj ke nou rele miltiliv. Men se menm bokal la toujou nou itilize, men lè sa nou chanje kontni an. Pyèj Jackson nan nou mete l pou siveyans e deteksyon. Yo tout gen menm fonksyònman toujou. Se toujou yon odè ki degaje ki rale mouch lan. Sa se yon lòt ke n ap chèche. Lòt sa n ap chèche a se mouch mediteraneyèn, sa yo rele Ceratitis capitata oubyen Ceratitis rosa. Donk nou mete sa pou deteksyon e siveyans. Donk mouch sa a se yon mouch ki trè redoutab. Pou kont li, li atake plis ke 250 espès plant. Li pi domajab, si nou ta ka di sa. Li fè plis dega ke mouch Anastrepha ki bay vè nan mango a. Fò ke nou reyalize ke tout jan de pès sa yo gen de enpak ekonomik enòm. Premyèman, gen de pès ki ka detwi yon pwodiksyon, e gen de pès ki ka rann yon pwodiksyon li pa konsomab. Se femèl mouch lan ki bay vè a. Avèk dèyè a nou wè l genyen an, sa vle di si n ap gade mouch yo, nou wè si n ap gade nan mawon nan la a, mouch lan, sa w wè ki gen bout dèyè a, se pa li menm ki mal la. Okontrè se li ki femèl la. Bout dèyè a se li menm yo rele ovipozitè a. Se avè l li pike mango a, li lage ze a. Lè l lage ze a, ze a vin tounen vè. Kounye a, pandan ze a vin tounen vè, pandan l nan mango anlè a, l ap mache nan mango a, l ap fè yon pati ladan l nwa, li fè yon pati ladan l vin, si w peze l ap vin yon dlo, ou konprann. Lè mango sa a tonbe, vè sa vin tounen yon bagay ki rele pip ki atè a, pip la antre nan sòl la. Nou konnen se kòm se tankou yon cheni ki lav, nenf, tout bagay sa yo. Lè l antre nan sòl la, li vin tounen pip la. Pip la li menm aprè, li vin devlope, li vin tounen mouch ankò, l pati anlè a. Men pou w gade l o nivo teknik, se ke nou vin gen de chanjman klimatik, sètadi ke lapli pa tonbe menm lè, epòk sechrès vin pi long, e nou remake ke dan sèten zòn nan peyi an, avèk chanjman de sezon sa a, les quelques dernières années, nou vin obsève yon ogmantasyon de mouch lan nan zòn de pwodiksyon mango yo. E nou ka di ke gen de zòn ki gen bokou plis, ki bokou pli enfeste ke dòt. E avèk un peu d'effort, m panse ke gen de teknik ki disponib pou ke nou ka eradye mouch sa a e nou ka, dans un premier temps, kontwole l e dans un deuxième temps, retire l konplètman. Poukisa nou ensiste pou moun yo ede nou, pou yo apiye nou nan tout travay y ap fè? Paske gen yon mezi de kontwòl tou ke yo rele karantèn. Karantèn nan, se pa kite mango ki gen vè deja, ke yo jwenn nan zòn ki enfeste anpil, pa kite mango ki sot nan zòn sa yo travèse al nan lòt zòn. Li soti Gwo Mòn, se yon mango nou jwenn lav ladan, lav la se vè, donk nou oblije mete l an karantèn, paske depi nou jwenn vè a, nou pa nou panse ke li pa lojik pou nou trete l ankò. Ane a la nou fè yon pakèt defisi. Nou, pou nou keyi mango pa ane, paske nou manke keyè mango Leyogàn, nou te oblije ale Gwo Mòn. Nou vini avèk prè de 50 gason. Nou te loje yo la, nou ba yo manje pandan prè de 15 jou la, jis pou nou te kapab keyi mango a, pou nou te vann avèk izin. Vwala ke nou fin fè tout depans sa yo, epi kou nou kòmanse nan keyi mango a, epi mango a gen vè, e se yon pakèt defisi total, total nou fè ane a la. Pakèt defisi. Sezon sa mango Leyogàn nan nou sanse pa fè l. Paske depi 2 premye kamyon nou te genyen ki te transpòte vini nou te jwenn li enfekte, nou te tou fèmen sezon an pou Leyogàn. Se pa filyè sa yo enspekte l yo jwenn ke li gen vè. Donk depi l fin gen vè nou mete l an karantèn. Nou sanse eskive, m ta di, plizyè zòn. Paske ou konnen peyi a trase an kilomèt kare kounye an, e chak mango k antre, li genyen yon referans. Referans li se nimewo kilomèt kare kote l sòti a. So, si avèk ensistans ou yon zòn plizyè moun pran ladan li, e ke nou wè, nou detèmine ke l genyen anastrefa ladan li, mango a vini, sa vle di lè o nivo de koup la, yo wè larv ladan li, Lè sa a, otomatikman, nou menm nou mete nimewo zòn sa a an wouj e n mande ekspòtatè yo pou yo pa achte nan zòn sa yo. Pa kont, sa ke ekspòtatè yo eseye fè, se redui kantite mango, alò, redui posibilite ke yon mango ki enfeste ka pati. An dotre tèm, kankou Leyogàn, nou remake ke prèske tout zòn nan Leyogàn yo enfeste. Pou n ka bay peyi, rès peyi a ki gen mango a yon chans, pou yo menm yo ka kontinye voye ale, nou mete zòn sa a an karantèn pou n pa voye mango sa a ki kontamine an ale, dekwa pou menm pa pwoblèm ane pase a pa refèt ankò. Non sèlman pwogram nan l ap idantifye epi kontwole mouch ki bay vè nan mango, men l ap genyen tou pou kontwole sa yo rele kalite sanitè mango ki ap voye vann yo. Se sa k fè w wè nan zòn de pwodiksyon de mang yo, plantè yo founisè yo, tout moun ki enplike nan bagay la, y ap toujou rankontre avèk yon seri de enspektè, enspektè ayisyen oubyen enspektè etranje tou k ap vini pou gade nan ki kondisyon moun yo fè mango yo, ki jan plantasyon mango yo ye. Èske gen salte, vye bagay ki fèt anba pye mango. Si anba pye mango toujou rete pwòp. E sèvis sa a, li oblije trè vijilan. Li se yon sèvis ki pral etabli sou tout teritwa lan, paske nou gen mango sou prèske toupatou nan peyi an, ki pral detèmine pafwa de zòn ki pa elijib pou ekspòte, vu ke yo gen twòp mouch an prezans. Nou fèk lanse yon kesyon de kontwòl ke nou fòme brigad. Yon brigad nou genyen. Brigad la nou mete chak pyejè yo swivan enpòtans ou di mwens dimansyon seksyon kominal ke yo afekte ladann nan. Nou mete 2 a 3 moun avèk li. 3 moun sa a, l ap genyen pou l al fè dè zaksyon. Sa ki mennen m bò isit lan, se ke mwen menm, an menm tan ke mwen se yon pyejè, e an menm tan tou m se yon animatè tou. E mwen vini nan dezyèm sepsyon la, e Leyogàn, pou m kapab vin mete pyèj, e pou m kapab mete yon avantaj pou pwopriyetè ki gen mango isi, paske ane sa ke moun yo pèdi plizyè epòk mango, e nou pa ta vle sa reprezante ankò. Bon, jis nou fè mwayen posib la pou ministè a mete nou deyò, jis pou nou kapab mete pyèj sou tout mango, sou tout monben, siwèl yo sitou, epi pou nou kapab fè mache a fonksyone. Bon, aktyèlman la, travay ke m pral fè la, se pyèj sa yo ke m pral kòdone la pou m mete sou siwèl, sou pye siwèl, atravè ke nou te gentan mete sou pye mango deja. E semèn sa la, nou pati la pou la. Pyèj sa yo se makfil. Makfil. Sa se bouchon an. Sa se bag la. Ok. Fouye l anndan sa. E sa se kwòk lan. Ou pran ti piti sa, ou foure l anndan sa. Anndan bag la. W ap mete dlo a la. A mezi sa. Konprime a rele tori la. Konprime w al mete nan dlo a. Wi, pou l fonn nan, se li menm k ap atire bèt lan. Se li menm ki rele tori la. Ok, ou chèche yon fonksyon pou kapab kwoke l. Pye bwa a. Non, branch. Ou pase ou pa mete l twò wo. Jis pou lè ke ou bezwen vin fè sèvis la. Paske makfil la li menm, ou vin fè sèvis la ladan l chak 8 jou. Se anndan mouch la l ap antre, donk se mouch la e la. Non, se la l ap antre. E sa k fè yo rele l pyèj. Se sa k fè lè l antre la, li p ap kapab sòti. L ap bat nan kò a la, l ap bat nan kò a la jiskaske l tonbe nan sa, li sou. Lè sa a, apre 8 jou a, nou vin pran, nou vide dlo a nan yon paswa, epi nou pran mouch lan, epi nou mete l nan yon bokal ki gen yon alkòl ladan l. Nou bay li avèk chèf nou an, pou chèf nou an al pase l nan laboratwa pou renmèt. Pou al egzamine bèt la. Pou egzamine l. Ki jan nou enstale pyèj yo? Premyèman, n ale sou teren an, nou delimite zòn ki gen mango yo. Nou pran diferan pwen, nou ankadre perimèt ki gen mango a. N ale sou Google Earth, nou dechaje GPS la, epi l ban nou, li delimite zòn ki gen mango a pou nou. Kounye a, nou kadriye zòn kote nou genyen an sou Google la an kilomèt kare. Kounye a, nou mete 2 miltilur, 2 Jackson avèk yon Makfil. Lè nou fin mete yo, n ale, nou pran kowòdone, paske lè w mete yo sou Google Earth la, w ap jwenn kowòdone yo. Epi n ale avèk GPS la, nou antre kowòdone a, epi n arive, GPS la ap di w, arive a destinasyon, epi lè sa a, nou enstale pyèj sa a. Tann pèlen an, li genyen yon enpak, se kantite pèlen ke w mete nan kilomèt kare a ki pral detèmine efè, oudimwens rezilta ke w pral genyen. Ble sa yo reprezante pyèj milti-nou yo, jòn sa yo reprezante pyèj Jackson yo, epi ti mov sa reprezante yon pyèj Macfield. Anndan yon kilomèt kare sa nou gen 5 pyèj. Epi lè nou al nan kilomèt kare sa, n ap jwenn 4 pyèj, paske se chak 2 kilomèt kare ou mete yon Macfield. W ap wè, apre kilomèt kare sa, w ap jwenn yon Macfield, epi w wè chak 2 kilomèt kare ou jwenn yon Macfield. Men chak kilomèt kare genyen 2 Jackson, 2 pyèj Jackson, 2 pyèj milti. Paske chak pèlen yo pral kenbe mouch. Donk, nou wè, chak pèlen sa yo, yo gen yon reyon de 200 mèt. Ou wè, yon kilomèt kare, nou wè konbyen mèt ke l ye. Se 1000 mèt pa 1000 mèt ki ba w yon kilomèt kare. Donk, ou fè 1000 mèt pa 1000 mèt, ou t ap retire 200 mèt pa 200 mèt, pou w ap mete pyèj ladan, ou wè ki volim pyèj w ap genyen pou w mete anndan ti kare sa. E nou genyen plizyè kilomèt kare. Donk, lè nou fè kalkil anndan ministè a, nou wè se yon metòd ki ap koute nou trè chè. Nou di sèt, nou mete pyèj yo la pou fè deteksyon, yo genyen yon efè kontwòl kanmenm, paske mouch yo kenbe yo, jan n te di talè a, mouch sa yo tou mouri, yo pa tounen ankò. Y al nan laboratwa pou fè idantifikasyon, pou fè estimasyon popilasyon, yo tou mouri. Youn nan lòt fwi ke nou konnen ke mouch sa yo eksesivman prevalan, se pa egzanp monben, se pa egzanp siwèl e gwayav. Se de fwi, e tout fwi sa yo m mansyone yo, yo gen de ti po trè fen, yo sikre, mouch lan renmen yo anpil. Men sa nou vin reyalize, gen sèten zòn nan peyi an kote ke fwi sa yo disponib nan zòn kote mango yo ye. So, lè mouch lan pa jwenn lòt fwi sa yo pou l konsome, yo atake mango an. Genyen nan grenn yo, tankou siwèl, pa egzanp, gen kote moun yo, yo pa aksepte pou manyen pye siwèl. Paske siwèl la, li jwe yon wòl nan relijyon moun nan, donk li p ap kite w debranche l. Lòt rezon ki genyen ankò tou, moun nan di, a, agwo, nou pa kapab debranche siwèl yo paske lè pa gen mango, timoun nou yo, yo amize yo avèk grenn siwèl yo. Donk grenn siwèl sa yo, timoun yo, yo souse yo, menm lè l gen vè ladan li, men vè a pèdi. Wè, nou te esplike talè a, li gen yon pwoblèm de komodite nan komès entènasyonal, yon fason pou mouch lan, pou vè a pa al rive enstale l nan lòt peyi, pou l pa bay pwoblèm. Donk, pye siwèl sa yo, etan done ke nou pa kapab debranche yo, enben nou mete pèlen sou yo. Mouch ki vin poze, ki vin pike siwèl la, odè a rale l, olye l al pike siwèl la, li vin rantre anndan pèlen sa. Pèlen sa, li jwe yon wòl kontwòl. Donk, nou genyen lòt pwodui tou ke nou bay, ki se de pwodui chimik, ki se yon ensektisid, menm jan avèk tout lòt ensektisid ke moun yo konn itilize pou yo flite jaden, pou yo kontwole vèmin nan jaden yo. Enben, pwodui sa a, nou melanje l avèk siwo kann. Donk, nou dispoze bay moun yo siwo kann, ba yo pwodui a avèk dòz la. Donk, yo menm sa y ap fè, y ap bezwen yon ti fil nayilòn, fil sak. Donk, yo pran bòk mayi a, y ap tranpe l anndan siwo kann nan ki genyen ensektisid la ladan l lan. Epi lè yo fini, yo moute pyebwa, yo mare l ladan l. Li ta sanse yon bagay ki ekonomik paske lè plantè yo, yo fin rekòlte mayi, yo degrennen mayi a, yo pran grenn nan. Donk bwa se jete yo konn jete l oubyen yo brile l, yo fè, yo jwenn sann nan, yo fè fimye avè l. Kijan n pral wè rezilta sa? Se pyèj ke nou mete nan zòn nan. Tout pwogram kontwòl sa, nou menm pou kont nou anndan ministè de lagrikilti, nou p ap ka rive mete l sou pye paske fenomèn mouch la, se yon bagay ki konplèks. Yn fwa ke mouch la deja rive yon kote deja nan yon peyi, li enstale li, l ap miltipliye. Donk se anpil mezi pou mete sou pye pou kapab rive gen kontwòl mouch la. Premye mezi kontwòl yo, yo sitou konsène sa nou rele prevansyon, sa moun yo ta rele nan langaj teknik pwofilaksi. Donk premye mezi se ta netwaye anba pye mango yo, sekle yo. Ou sekle anba pye mango yo, yon fason, si w te genyen 10 pip oubyen ou te gen 50 pip ki te anba tè a, ou retounen anba pye chak pye mango konsa. Donk, ou wè, li vin gen yon ensidans kote li vin diminye kantite mouch ke w te pral genyen, paske se pip yo ki pral vin tounen mouch. Lòt mezi ke nou genyen ankò, se ranmase tout fwi ki tonbe atè. Donk, moun yo nan lokalite a, nan zòn nan, yo ka pa konnen si fwi a, si l gen vè. Donk, kòm tout lokalite yo sanse enfeste avèk vè, enben, tout fwi ki tonbe atè, moun yo kapab ranmase yo. Lè yo ranmase yo, yo ka lage yo nan yon boukan dife, oubyen tou yo kapab fouye yon tou byen fon, yo mete yo, enpi yo kouvri yo ak anpil tè. Donk, lè w kouvri mango sa, oudimwens nenpòt grenn siwèl oubyen grenn monben, wè, grenn gwayav, ou kouvri l avèk anpil tè, menm lòske mouch, vè a, li kapab nenfoze l, li atenn tout etap.